Louvens Production. Bienvenidos. Kounya la nou dwe nan tout peyi a. Maladi sa vini, li kite nou san yon goud, nou dwe nan tout peyi a, epi talè machann yo pral pase kote nou la, fò nou jwenn kòb la pou nou peye. Mari m pa travay, m pa travay, bon kisa m pral fè mezanmi, pa gon goud nan kay la. Antouka se lavi, nan lavi a tout bagay sa yo gen pou yo vini. Jezi oh men chay la pouki w abandone mwen. Pa gen pèsòn ki pou ede m pote. Pa gen Jovenel ki pou ede m pote. Si Martelly te la o bon. Pa gen ti kal espwa bon. M pa sonje la. Cheri. Oh cheri, wi. Bon, monchè, m pral degaje m la pou m wè si m ta sòti wi. Paske m pa ka rete anndan an. Ou kwè moun yo gen pou yo tcheke nou. Kòman ou pa fè ti manje menm? Ah, mwen konnen yo gen anyen nan kay la, cheri. Ah wi, wi. Mwen konnen yo gen anyen nan kay la. M pa gen anyen nan kay la pou m kwit. Mwen pran kòd demen. M pa konnen kilè l ap sispann kòd demen. Demen maten m pran kòd. M te sa kata wi cheri. M pral Kredi m ta pral, m ta al achte bon m gentan Kredi ankò cheri. Kounya la pandan m ap bale a la m ap panse avèk tout bagay sa yo. Bagay sa yo ban m pwoblèm wi. Bon mwen nan travay la yo prèske revoke m wi. E si yo revoke m e pi mal wi se gras a travay la ki fè m ka fè ti kredi tou pre travay la. Tankou lè m parèt konsa m oblije m pran de twa ti grenn bagay mofi. Nou jere nou men. Ah mwen genlè nan tan sa si yon moun si yo rele w malere chen ou mèt reponn wi. Mwen m pap reponn pou moun pa k reponn pou moun pa konn afè mwen m konnen si se nan tan Martelly ta ede nou men Jovenel mwen fè yon vye Jovenel bagay mwen si se pou mwen li te mèt ale. E tout moun fè pou tèt ou tout moun fè pou tèt ou nan lavi sa pa gen moun ki pral fè ou a M pral touche kòb pèpè m nan. Dat misye achte yon pèpè nan menm m wè l pa janm vle peye l. Jodi a m pral konnen. Ah pepe. Bon mwen menm ki fi m pa menm jan ansanm avèw map pran kè ou menm. Cheri, trip fi pa avèk trip gason pa fèt menm jan non. Oh oh mwen yon kò la ki pi ki pi ki pou gen. Trip ou an plastik ki fèt mwen pa m nan an twal li ye, kenpòt ti bagay chire. Oh oh. Yo pa gen kòb yap achte bagay moun kredi. Koze. Men m tande yon moun ap pale nan pòtay la jezi kiyès. Ki moun sa? Ou ta tann yon moun? Cheri ou konnen jodi a moun yo gen pou yo vin dèyè kòb yo nan men nou. Ebyen al ouvè ou menm mwen menm ki pral ouvè jan. Machann sa yo lè ou dwe ou pa ka peye yo. Joure yo joure w wi. Ou konnen sa avèm yo gen kondisyon si yo mande m mwen di m pa la. Pou m di w pa la? Kounya la mwen menm menm avèm yo pral mwen menm yo pral joure? Ah mwen kenpòt bagay map di w la mwen. Je t'aime chérie, je t'aime. Ap vini oh moun sa ap kraze pòt la. Bonjou madam. Bonjou. Kot mariw? Li pa la non. Li pa la? Non. Kòman l pa la? M di w li pa la madam. Kòman l pa la? Li pa la oh. Madam m pa fè avèk li pa la. Li pa la. Kòman l pa la? Li pa la m di w. Lajan pèpè m nan m pral dèyè la. M pa konn sa w ap ban m. Ou pa konnen moun nan karantèn moun pa. Li pa mande m nan. Lè li pa lè li pa ban m peye w kòb la. Nou pa kounya la ou pa ka. M pa ka kisa? Nan karantèn sa kounya la. Kòb pèpè m nan m pral dèyè. M pa konn sa w ap di m la. Mari m pa la kounya w ap di bagay. Oh! Apa l atè? Bebe! Gad on kaka. Cheri! Sa k pase la? Jou m vin dèyè kòb pèpè m nan. Ou menm fè sa, ou menm fè sa, ou menm fè sa. Mwen menm ki fè sa, gad on kaka. Pandan m vin dèyè kòb pèpè m nan, l endispoze? Bebe! M te mèt fè sa n fè n p ap manje kòb pèpè m nan. Bebe! Ay, travay nou sa. Li annik wè m ap vini, l endispoze. M ap tounen pou li, tande. M ap tounen pou li. Machann nan bagay pou ou, pou tou, madanm. M ap fout tounen pou li. ki vin fè l endispoze la? Mwen ki vin fè l endispoze. Granm maten sa ou pa wont pou vin frape. Depi moun dwe moun se konsa. Anben, rete la ansanm avè l. Pa al chache kèk vakabon ki fout pou plimen w pou ban m kòb la. Gade w malpwòpte. Oh, paske m dwe w la fò w ap derespekte m konsa? E alò? Fanm pa ret avk yon sèl nèg. Men ou menm men gwosè mouda w, al chache lòt vye nèg yo nan lari a pou ba w kòb. Kounye a de gouden moun dwe w la vin leve moun granm maten sa kounye a men malere a men mal depi maten l poko pran yo vin fè l endispoze nan menm Nou te mèt fout fè sa n fè nan fout kale m kòb pèpè m nan bann lanmèrd. Yo pase mwen nan tan kò w, gad gwosè mouda madanm nan ka prale mesye, kounye a la li bezwen, moun dwe l de gouden li bezwen touche l nan tan maladi sa. Bann lanmèrd. M te di nou mwen endispoze. Lakay ou m prale. Kite ki nan wè la pou pwoblèm la. Ah moun yo gate sanm la. M al dèyè kòb la m pa jwenn kòb la non. M al lakay mwen. Ooh Jezi piga w kite misye mouri non. 50 mil peso m nan nan men l. Pou misye ta mouri a tout kòb mwen an. M al lakay mwen. Ooh Jezi. Chéri! Bebe! Chéri! Ou serye? Talè, talè, ou serye? Chéri, si se pa sa m fè, m pa t ap ka sipòte machin nan la. Gade yon bagay mesye! Kounye a la ou kite m ap fè tenten atè a la, epi ou pa t endispoze vre? Chéri, si m te di w sa, ou pa t ap ka kenbe. Gad mwen, e pa de sakaje madanm nan sakaje m nan avan l ale la, ou menm menm ou pran pòz ou endispoze atè, ou tande tout sa l ap di m yo epi ou pran pòz ou endispoze. Oh Bondye, kilè bagay sa ap fini Jezi? Ah, m pa renmen sa w fè a non. Men cheri, m dwe moun nan. Menm si w dwe m, mwen ou kite m ap fè makak atè a epi ou menm menm ou pa renmen endispoze menm vre. 50 mil pèsòn dwe yon moun cheri. Si m pa fè kou sa la, m ta ka sipòte moun nan. Fò w degaje w, degaje w. Madanm nan di konsa, dayè madanm nan gen rezon vre wi. Moun pa konn gen yon sèl nèg, pa chache yon lòt nèg pou peye dèt yo si w pa ka peye yo wi. Moun, fanm pa konn gen yon sèl nèg, madanm nan gen rezon l. Ou menm ou sanble ou pa gason tout bon non, ou manke. Genlè yon sèl lè w gen, ou pa gen de non. Cheri, sa k ap pase w konsa baby? Nan moman sa a, olye se ou k ta va ap konsole m. M konsole w twòp, m konsole w twòp dja. Ok cheri, ok, degaj. Wa degaje w, mwen m pa kapab ankò non mwen menm. Cheri. Moun ap derespekte m san rete. Men sèt fwa si kou sa pi di baby. Sa w gen la? Piga se nèg bank lan non. 200 mil wi. Ebyen ou menm yap tou vin ansanm avèw mwen pap ka fè anyen pou ou ankò. Cheri men sa wap fè sèt fwa si map mouri. Al louvri al louvri cheri. Men koze men pran nan zen. Banm tou mouri. Bon kòb ki banm ta met tèt mwen la cheri. Oh shit! Bonjou madam. Sa w genyen konsa? Mari m ki mouri. Mari w mouri? Wi. Kòman l fè mouri la? Kilè l mouri? Jodi a. Oh Bondye. Bon m vin chèche kòb mwen madam. Pa gen kòb mesye m di w mari m mouri. Madam, e 200 mil pèso mwen gen nan men w so afè mari w mouri so mwen pa konn anyen de sa. M ap travay pou m pran kòb la mari m mouri. Ou mèt jis fè m ansanm avè l. Mwen di w li mouri w ap di m fè w ansanm avè l. Men jis ou ka jis kapab fè m ansanm avè l. Moun mouri konn pale kote w pase w wè moun mouri konn pale. Madam, madam, jis fè m avè l silteplè. Ok mesye. Madam, madam. Ti Jojo. Cheri, leve. Mesye, bon kisa m ta fè la? Men misye mouri ak 200 mil peso. Ok, sa m ta fè? M pa ka kite dam nan konsa non. Fò m ta kite l la la gon bagay nan men. Madam. M pa ka kite l konsa non madam. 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 Madam, jis pran sa, ou kapab, ou kapab. Ay, mèsi. Jis sa. Silans, cheri, silans, silans. Ou kapab jis rele moun. Ou pa t espere sa, jis li prezante, se pa se Bondye ou kapab sipòte. Jis vini, vini, leve. Bon, madam, ou pa gen pyès moun la ou te kapab rele? Non, m gon vwazen la, m pral rele l wi. Bon, eseye jis rele l paske fòk m ale. Ok, mèsi anpil. Dakò. M ap remèt ou yo wi. Cheri, cheri, ou mèt leve, n ale. Oh, mèsi Bondye. Cheri, gon kòb ki tonbe wi. Ki kòb sa? Ban m pa m la. Yo pa konn anpil non papa. Konbyen l ye? Ban m talè, ban m gade m wè konbyen l ye. Yo pa ban m anpil kòb non, ban m wè. Efò ap sere, efò. Li pa, non, yo pa ban m anpil, papa beni wi. Men sa yo ban mwen an, yo pa ban m anpil. Nou gen manje nan kay la jodi a. Ey cheri, epi n ap toujou fè sa, genlè se sa, se sa. Mesye, moun sa yo genlè yo konn fè koken tou wi. Poudi se pa yon may yo ap jwe avè m? Non. Fò m ta fè l retounen pou m jis swiv yon bagay. Pito m fè yon ti retounen. Nou fè wi. An konsa, konsa n ap peye tout ti kòb dèt. N ap peye tout dèt. Kounye a la, lè machann gran kreyè a vin la, fò nou kite kòb pa l la pou li wi. Bon, mwen. Paske machann nan ap derespekte m, fò nou peye l wi. Cheri, grangou nan vant pi di. Nou pa ka bèk gou. Se nan kesyon pa peye dèt ou sa wi ki fè w wè ou. N ap bèk sa. Nou fè moso. Bon, cheri, w ap ban m ladann paske m bezwen chanje cheve sa, w ap ban m ladann. Ou menm avè bagay cheve sa. M bezwen tire bagay dja, m bezwen tire bagay sa nan tèt mwen. M ap tou fè w kale tèt wouj. Ok, gason m ye. Ou pa ni chanje cheve. Ni mwen cheri, ni ou, nou tout nou fè tèt kale. Non, gason m ye, kijan m pral kale tèt wouj la? W ap ban m ladann, pou m kòmanse al chanje pou m pran ladann. Sere kòb la. Pale, pa fouye mwen la. Pou mwen touye de menm. Toujou ap fè ti enteresan. Je aswè a n ap pase yon bèl sware, nou gen kòb, nou gen manje. Tande? M kontan cheri. M prèske pa grangou ankò. E vre? Bon nou gen lajan. Bondye, se konsa Bondye voye lamann nan cheri. Hey, lamann tonbe. Men nèg la ap vini, men mesye a. Madam, madam, mwen gen misye pou ou. Defwa m konn fè moun vini tou. Ke yo, wè w fè l vini, mwen m ta pran pèso anpil. Jis, pa bezwen okipe w, nan moman la ou konnen. M ta pran pèso sa anpil. Okipe w, ou konnen defwa kè konn vann chè. Mwen gen, m ap jis pran kè a, jis pou m kapab ti. Mesye, ti. Vwala, madam.